Ou santi w sèl, ou santi w poukont ou, ou santi w pa gen pèsonn pou pale, pèsonn ki ka konprann ou, pèsonn pou esplike sitiyasyon ke w ap travèse. Ebyen kite m di w, ou pa poukont ou. Nan Ezayi 41 vèsè 10, Labib di, Bondye di, Pa fè kè w sote, mwen toujou avèk ou. Pa enkyete w, mwen se Bondye w. E Bondye se Bondye alyans, li kenbe pwomès li. Sa li di a bouch li, avèk men l l ap akonpli l. Ou pa poukont ou. Mete lafwa w nan Bondye. Gen yon moun ki toujou la bò kote w, byenke w pa wè l. Li toujou la pou soutni w nan chak sitiyasyon ke w ap travèse. Kite m priye pou ou. Bondye Papa nou ki nan syèl la, ke non w beni, ke non w egzalte pou toutan e pou tout letènite. Mwen priye w pou zanmi sa ki santi l sèl, ki santi l dekouraje, ki santi l pa gen pèsòn, Senyè. E ou menm nan pawòl ou, ou di ou toujou bò kote nou, ou toujou ansanm avèk nou, ou pap abandone nou paske w se Bondye. Ba li fòs, Senyè, ba li kouraj, Senyè, pou li kanpe, pou li avanse sou chemen destine l, pou l konnen ke ou toujou la ansanm avèk li. Li pa pou kont li ditou afwa se. Ba l fòs, ba l sètitid ke ou toujou bò kote l e ou se yon konpanyon pou li nan chak moman, nan chak pakou ke l ap fè nan lavi sa. Ba l fòs, Senyè. Beni l, fòtifye l, afen ke l kapab konnen li pa pou kont li e gras ou va manifeste nan lavi l pou tout letènite. Amèn. Ou pa pou kont ou, frè m, ou pa pou kont ou, sè m. Fè Bondye konfyans, li toujou bò kote w. Li pwomèt ou sa, li pap kite w, li pap abandone w. Ke Bondye beni w.